Yey! Si w bezwen achte kay Etazini e ou pa konn ki bò pou kòmanse, men kisa y ap bezwen pou yo apwouve w pou w achte yon kay. Ok? So, 1, w ap bezwen kredi. Fò kredi w nan 580 ou plis. Ok? Si l pi ba ke sa, pifò ladan yo p ap pran w. Ok? Dezyèmman, w ap bezwen pou w ap travay pou 2 zan. Ok? Pa mwens ke sa. Twazyèmman, w ap bezwen kòb pou mete pou down payment oubyen closing cost. Sa depan de ki kalite pwogram k ap finanse kay lan, ou gen dwa pa bezwen plis ou mwens. Sa vle di, ou gen dwa fè FHA 3%, oubyen si w gen kòb lan tou, ou fè conventional 20%. So, sa depan de pòch ou. Ok, twazyèmman, gade pou wè si w pa genyen twòp dèt. Ok, paske yo pral gade yon bagay ki rele DTI. Yo pral gade income ou, yo pral gade konbyen dèt ou peye chak mwa. Epi y ap di w, ok, èske nou panse w ka peye pou mortgage sa, wi ou non? Paske, you know, si dèt la twò wo epi income lan kounye a pa twòp, yo gen dwa pa kalifye w pou mortgage la, ok? Si w bezwen plis èd pou w ap achte kay Etazini, nenpòt kote w ye nan nenpòt state, rele Haitian Realty, n ap ede w.